Ki polis nou vle pou Ayiti? Jounen jodi a, lapolis a twouve l nan yon chimen jennen, kote kèk moun ap founi je gade san fè anyen, kont gang ki soti pou pran peyi a. Nou nan yon moman difisil kote chirepit politik la pa favorize travay lapolis la. Konsa lapolis la ak tout sosyete ap viv de gwo eprèv akòz alimantasyon gang yo ak zam e itilizasyon ke yo fè avè l kont sitwayen yo. Gen fanmi ki sou lagraba nan peye ranson, gen anpil lòt ki twomatize. Lapolis la konprann e pataje doulè fanmi sa yo. Travay la t ap pi efikas si krim yo pa t anpil konsa. Li t ap pi fasil si sosyete nou an ta pi modèn. Men la, krim nan soti pou l vin jeneral, alòske li ta dwe eksepsyonèl. Men sitiyasyon sa pa ka kraze detèminasyon lapolis la sou kòmandman pa m nan. Se pou sa mwen egzije de twoup yo yon devwa de rezilta. Rezilta n ap chèche a e diferan operasyon nou mennen e n ap kontinye mennen montre detèminasyon n pou n rive sou tout gwoup gang ki soti pou pran peyi a an otaj. Se yon obligasyon anvè tèt nou. Se yon obligasyon anvè peyi nou, anvè fanmi nou, anvè sosyete a e se yon obligasyon pou onè lapolis la. Lapolis la detèmine pou manyen tout moun ki kanpe anfas lalwa. Se sa n ap fè depi 2 mwa. Se sa n ap kontinye fè, paske lalwa ak pati sen nan sosyete a dèyè nou. Se poutèt sa, n ap mande yon lòt fwa ankò a tout popilasyon an pou l pote kole ak polis la pou nou ka blayi bon jan sekirite. Mèsi bokou. Komisarya la, kidnapin nan fèt la. On peyi, on peyi. Nou tout gen travay nou pou nou fè nèt. Bon, se foto m te ka jwenn nèg la di m pou fè. 1, 2, 3, 4. Se ak tout respè nou, ak tout sajès nou, n ap salye laprès ekri, pale ak televize. Ayibobo, ayibobo, ayibobo pou laprès la, ayibobo k ap fè yon gwo travay serye pou popilasyon. N ap pwofite salye tout patizan, tout zanmi, senpatizan nou yo. N ap pwofite salye tout Ayisyen lan 4 kwen peyi a. N ap pwofite salye sa yo ki ap viv lòt bò dlo tou, ki se Ayisyen, pou nou di yo, nou gen yon sèl manman ki se Ayiti cheri, pa gen lòt ankò. Ayibobo. Se lan lojik sa a tou, nou vin di chak grenn Ayisyen pou nou vin pran devwa nou, desten nou an men anvè peyi nou, lan koze politik peyi a. Nou vini pou n di tout pèp ayisyen, demokrasi se yon dwa konstitisyonèl li ye. Li sèvi pa eleksyon, pa vòt, avèk yon dire manda. Lè manda sa a fini, yon lòt gwoup moute, yon gwoup desann, yon gwoup moute. Nou vini pou n di, nou te vote yon prezidan 7 fevriye 2017, nou konnen manda li ap fini 7 fevriye 2022. Ayibobo, ayibobo pou prezidan Jovenel, 5 an li. Se yon dwa konstitisyonèl li ye, pèsòn pa ka sòti de la, pa gen wout pa bwa, li pa nan diktati, nou pa nan oligachi, se yon dwa konstitisyonèl, yon prezidan ki prete sèman sou yon dire manda pou 5 an, fòk dire manda la akonpli pou l fè eleksyon pou l remèt yon lòt pou l bay pouvwa a. Men nou konnen, nou vin konstate, gon ti gwoup malfektè, gon ti gwoup oligachi ki pa janm ka pran pouvwa lan peyi a, se de destabilizasyon yo viv, se de simen latwoublay, latèrè lan tout peyi a yo viv, se konsa yo fè kòb. Men chemen eleksyon pa pou yo, paske yo konnen yo pa ka fè kanpay menm yon kote ki gen yon sous dlo, menm zwazo lan bwa pa tande moun sa yo, menm kribich lan dlo wè moun sa yo l kouri pou yo. Se sa fè ke yo pa gen lòt mwayen ke yo ap chache destabilize pèp ayisyen an, aki demokratik nou gen lan peyi Dayiti a, pou yo rann lòt nasyon kapab di peyi sa envivab, moun pa ka viv ladan l. Nou menm nou di non! Yon manda konstitisyonèl dwe respekte lan tout entegralite l. N ap di prezidan Jovenel Moïse, li eli 7 fevriye 2017, manda l ap fini 7 fevriye 2022. Pa gen asòti de la, pitit manman Mari pa janm pèdi batay! Pitit manman Mari pa janm pèdi batay! Pitit manman Mari pa janm pèdi batay! Prezidan Jovenel 2022. Kidonk nou rejte, nou refè demen moun k ap di 7 fevriye 2021. Nou pa ladan, nou te vote, se sa k fè nou bay konferans lan tou kanpe, pou n montre lè n al vote nou pa chita, se kanpe n kanpe, lè n ap defann vòt nou an tou, se kanpe n ap kanpe pou n defann li. Konprann? Se avèk kat elektoral nou te vote l, nou ba l yon manda 5 an, nou ba l yon manda 5 an, 7 fevriye 2022, l ap remèt prezidan pouvwa a avèk yon prezidan ki eli pa lèzin. Ki estrikti ki pote mesaj sa a? Se rezistan jan l moute l moute. Militan plas Nou ka pale de yon gwoup oligachi, nou ka idantifye yo wi. Bon! Gwoup oligachi a, menm timoun, menm yon fanm ki ansent yè swa l gentan konn gwoup oligachi lan peyi a. Gwoup oligachi sa a, li pa janm fè lòt anyen. Ke se la l fè kòb li, li pa travay yon fwa, yon fwa lan vil, ou wè figi yo klere pi mal kon soud, vant yo anfle pi mal kon balon fin pran van, se la yo fè kòb yo, mande w kote y ap byen viv. Gen moun nan peyi ap chaje kòb. Fò n ta kesyone kote yo jwenn kòb la. Paske pou moun gen kòb se travay pou travay. Se biznis pou fè. Moun sa pa gen menm yon boutik k ap vann yon sachè dlo nan peyi a. Konprann? Yo pa gen, yo pa gen okenn anyen y ap fè kòb. Nèg sa yo rich. Kisa? Se met barikad, pitit yo lekòl aletranje. Y ap fè CFPB yo fèt aletranje. Yo pa gen yon goud y ap bay peyi a. Men yo menm, yo fin rekòlte kòb la pou yo voye l. Nou rele sa yon sòt de depòtasyon ekonomik y ap fè nan peyi a. Lè w pran ekonomi peyi a, ti kòb peyi a, ou pran l la, ou voye l yon lòt peyi, sa rele depòtasyon ekonomik. Pa gen lòt jan n ka rele sa. Nou menm nou di nèg sa yo, nou di nèg sa yo, nou pa vin goumen a pèsòn, nou tout se pitit tè a. Men si n pa ka respekte manda konstitisyonèl la, se pou yo fè yon lòt bagay. Nou menm nou la pou n defann 7 fevriye 2022. Pa gen wout pa bwa. Aba tranzisyon. Mwen se Félix.